Mèkredi 15 oktòb 2025, ekip Cho Dèyè la, e nou prezan, nou prezan sou dat e pou la rentrée des salles de classe en Haïti. Ebyen, men kòman wout dat la ye nan moman an. E wout sa, se yon wout ki gen anpil blokis ladan l. Lè gen aktivite, lè lekòl ouvè, ebyen, e ann gade ansanm avèk ekip Cho Dèyè la kòman figi lari wout dat la ye. Se yon wout vrèman ki gen blokis ladan l. Ann gade ansanm avèk nou. Wè sa la, sa la se tèt katedral Sen Chal la la. Sa la se li menm. Nou fè zoom sa pou ou, pou nou montre w. E sa ki se tèt katedral Sen Chal la, bò plas. E bò plas la, se la li ye. Mèsi avèk ou menm ki pral gade videyo sa, toujou pataje, kòmante, abòne. La, nou egzakteman sou dat la. N ap fè w viv kòman sa ye.